M wè ou renmen pran ti account epi tou ou agrandi, ou konprann? Kòman ou fè sa menm? Wi, se yon teknik mwen te devlope poutèt. Pou verite a, pa gen anpil moun ki ka gen 5000 dola pou yo met nan yon account pou yo riske l konsa. Menm 1000 dola, li pa fasil pou nenpòt moun jwenn 1000 dola pou l lage nan market la pou jwe, pou just jwe avè l. Ou wè sa m vle di w la? So, lè m te kòmanse a menm, m pa t gen anpil kòb pou m te ka travay byen nan market la. M pa t gen anpil, tankou, opòtinite lòt moun te ka genyen, m pa t genyen yo, so. Lè te lakay ou a? Wi, nou te lakay la. Misye fè nenpòt. Yo mèt pale. Wi, so avèk, you know, 50 dola, 100 dola, depi ou jwenn li, ou travay avè l. So, m vin abitye travay avèk account sa yo, sa vle di, m vin oblije pou m fè 100 dola sa travay pou se sèl sa m gen. Travay a sa w gen. Yeah, so, li vin fè m vin pi fò, so. Lè m te kòmanse fè 100 dola vin avèk 500, 1000 dola, 2000, 3000, kounye a, m te kòmanse vin fè pi gwo lot size pou m te ka fè plis kòb, men. Fò kòmanse avèk sa w gen, anpil moun dekouraje poutèt yo pa gen kòb pou yo envesti. Men e sa k pwoblèm nan, si w imajine w, si w kòmanse kounye a w aprann. E tankou nan yon kolèj w ale, w ap fè 4 an. Nan 4 an, ou pa gen kòb nan kolèj la. Ou va e aprann w ap aprann pandan 4 an. Ou wè sa m vle di w la, men apre 4 an, lè w fin sot lekòl la, ou ka kòmanse fè kòb sou metye a. E menm jan avèk Forex, so. So, kòmanse nan kote w ye a. Lè w kòmanse kote w ye a, se lè a w ap kòmanse fè lajan. E lè w ap kòmanse, i mèt ou pa fè lajan, men w ap aprann. Apre sa, 4 an, w ap vin pi fò. Yeah, epi tou, gon bagay m toujou ap panse, ki fè m pa janm give up, ki fè m pa janm bay vag, se, m toujou ap panse ke tan ap pase, ou konprann? Tan toujou, tan li menm l ap pase, men sa ou mete nan tèt ou an, sa ou fè an, se ou menm ki konnen l, ou konprann? Se youn nan bagay ki fè mwen, ki fè m pa give up vrèman, ou konprann? But yeah. Exactement. Exactement. Yeah, ok, nou pral kòmanse. Kòm nou gen apeprè de 15 moun la, nou pral kòmanse avèk chat la. Ok. Alright. Bonswa, medam e mesye. Non pa m se Hubert. Mwen se youn nan manm PSL yo. Jodi an, nou pote yon envite espesyal pou ou. Ok. Misye soti Ayiti. Jodi an, nou pral aprann istwa misye, nou pral aprann kote misye soti, kijan misye fè antre nan sijè nan endistri Forex lan, kòman chemen an te ye pou misye e kisa li wè ki mache ak kisa li wè ki pa mache. Anvan nou kòmanse pale avèk Jackpot, m vle di nou ke PSL, kou PSL lan, li fini. M ap tann Carl monte sou call lan pou Carl ban nou plis enfòmasyon, men tout, mèsi pou pasyans nou, m konnen ke nou t ap tann anpil. Jodi an, nou gen yon gwo anons pou nou kòmanse avèk kou an. M te vle di tout moun ki te swiv nou depi lè nou fèk kòmanse an desanm, mèsi anpil. M konnen ke gen anpil moun ki aplike tout sa nou ba yo, ki wè pwogrè. Kounya ou pral gen posibilite pou antre plis nan mache an, pou aprann plis. San n pa ale pi lwen, Jackpot, mèsi anpil poutèt ou ban nou tan pou vin pale avè nou, pale avèk kominote ayisyèn nan. Kòman w ye? Kòman w ye, mèt la? Ann kòmanse avèk kesyon sa. Kòman w ye? Bonswa, bonswa tout moun. Byen kontan pou m wè tout moun la. Sa fè m plezi, poutèt Pou moun ki pa konn istwa, m ap ba nou yon brèf de istwa, men tout bagay nan moman an, tout bagay byen. M gon yon bebe nan wout la k ap vini nan kèlke mwa. So, Felisitasyon, bèl bagay. Mèsi, m eksite pou sa. Men, pou m di nou verite a, mwen menm se yon moun, depi lontan m anbisye. Sa vle di, mwen pa anbisye tankou nan kote nou sòti, lè yon moun di anbisye, yon moun ka gade l kòm se yon bagay ki mal. Men pa mal. Poutèt tout moun ki nan kòl sa, tout moun yo ki la a, yo, nou anbisye. Poutèt si nou pa t anbisye, nou pa ta fè tan pou nou vin chita la, pou nou vin aprann yon bagay ki ka fè nou rive pi devan nan lavi nou. So, tout moun nan lavi a sipoze gen sa nan yo. Men sa k pwoblèm nan, lè nou jwenn difikilte nan wout la, nou give up. So, e sa m vin aprann lè m ap trading, e la, e sa m vin aprann nan forex market la. Ou pa ka give up. Ou pa ka give up poutèt si w give up, ou p ap janm ka wè avni devan sa w ap travay pou li a nan moman, ou p ap janm ka wè rezilta a pi devan. Poutèt sa ou pa ka give up. So Jackpot, ki kote w soti menm? M konnen ou te fèt Ayiti, ou te leve Ayiti, men ki kote w soti an Ayiti? Yeah, so, mwen menm, m soti andeyò. Andeyò Ayiti, paran m soti yon kote k rele Batis. E bò manman m, bò papa m, moun yon kote k rele Savanèt. So, Savanèt. Wi, bò zòn. Ok, and kilè ou te kite Savanèt pou antre Ozetazini? Yeah, so, paran m te al viv Pòtoprens. E Pòtoprens m te vann, m te fèt. Michael? Yeah. M ap tande w, wi. Se Pòtoprens m te fèt. Yon kote k rele Kafou Peyan. Ok, ok. M konn Kafou Peyan. Wi, nan zòn sa a m te fèt. Apre sa, m te vin al viv Sat. Nan zòn sa yo. So, m fè yon bon ti tan Ayiti, m te vin move nan Amerika bò zòn lè m te gen 8 an. Ok. Lè Miami m te vin move an premye, apre sa, paran m te ale bò zòn Orlando yo. E la m te vin al lekòl bagay. Yeah, man. So, ou kite Pòtoprens epi tou lè w gen 8 an, epi tou ou vini isit. Lè w vini isit, èske lè w vini, èske w te gen rèv, èske w te fèt anbisye, tankou èske w te toujou gen nan tèt ou ke fòk mwen reyisi avèk yon bagay? Èske sa te toujou nan tèt ou oubyen se yon bagay ou devlope? Se yon bagay ki vin devlope a tan. Lè w wè paran w ap redi, epi ou wè lòt moun, lòt paran lòt moun gen anpil kòb, yo gen bèl machin, ou wè paran w pa gen bèl machin, ou wè bagay konsa, bèl kay, ou wè paran w pa gen bèl kay. So tout bagay sa yo vin fè w wè yon diferan reyalite. Yeah. Yeah, so tout sa yo. Lè w ap. So ou t ap viv yon reyalite epi tou te wè yon lòt reyalite. Wi, wi. So, lè w vin isit, ou wè tout bagay yo diferan. Trè diferan. Tout bagay yo diferan. So, ou vin wè, ok, nan peyi sa, ou gen chwa, si w vle. Paran w di w sa tou, depi m kwè tout moun ki vin isit, paran w di w konsa, you know, men kisa k gen nan peyi a, men pa fè move zanmi, ou vin wè nan televizyon gen bagay rele prizon. Petèt Ayiti ou pa panse de bagay konsa, ou sèlman yon timoun w ap jwe boul nan lari. Ou pa panse de bagay sa yo, men lè w vin isit, li vin chanje reyalite a. Lè w al lekòl, m fè senkyèm ane isit, sizyèm ane, setyèm ane, Yeah, m vin fè tout lekòl mwen isit apre senkyèm ane. So, m te vrèman jèn nan tan an. Ok, ok. Sa m vin renmen de peyi a, men, e poutèt ou gen opòtinite pou w ka vin sa w vle ye a, si w gen bisye, pou w gen konsistan lè travay di, pou w ka fè sa w vle a. E pa manti, e pa manti. And jan w di an, opòtinite an, se yon bagay ki pa tèlman disponib an Ayiti. Ou konprann? Se youn nan rezon ke, ki fè nou ta renmen ekspoze bagay trading nan, ou konprann, nan bagay Ayiti an, an Ayiti, paske moun yo, moun an Ayiti, lè w ap leve, nou, paran w di w yon bagay, right? Paran w di w, si, fòk ou enjenyè, fòk ou doktè, fòk ou achitèk pou rive nan peyi an, ou konprann? Men isi, se yon bagay diferan, diferan, diferan li ye vrèman. Kounye a, ou rive Ayiti epi tou ou fè tout lekòl ou, ou pase tout lekòl ou, men ou toujou, bagay diferan reyalite a toujou rete nan tèt ou kote ke ou wè lòt moun ap mennen epi tou paran w li menm ap, you know, ap pase mizè. Ki premye bagay ou, ki premye aksyon ou fè ki montre ke fòk ou chanje reyalite pa w la? Oh, yes, se yon bèl kesyon, wi. Premye bagay m fè, m just m eseye nan lekòl pou m ka fè bon rezilta. Bagay m wè, m te vle jwe baskèt, m te renmen baskèt anpil, m travay di nan sa pou m wè si m te ka fè ekip la, petèt gen anpil avantaj ladan l, bagay konsa yo. Men, apre, bò zòn dizyèm ane, onzyèm ane, m te vin kòmanse ap chache travay. So, premye travay m te vin jwenn se nan yon barbershop. Yon moun, yon patnè m travay ladan l, epi l tou ban mwen djòb la pou m netwaye cheve apremidi, chak samdi. Ou t ap netwaye cheve? Yeah, m kòmanse soud cheve. Yeah, apre sa, misye te vin kòmanse vann chapo, bagay. M te kòmanse vann avè misye, m al lekòl avèk chapo yo. M te kòmanse vann chapo, bagay, konsa. M te vin rantre. Ou t ap hustle, ou t ap hustle, yeah, m vin rantre nan yon konpayi ki vann kafe. Ok, ann kontinye, ann kontinye. Yeah, multi-level marketing. So, m kòmanse al lekòl la, m ap vann matmwazèl mwen yo kafe, bagay. Yeah, so. M te vin fè kòmanse fè ti kòb. M te renmen bèl bagay tou, m kòmanse achte bèl telefòn, wè bèl kas. Tout sa yo sou Instagram mwen, ou ka scroll all the way down, w ap wè tout bagay sa yo. Ok, ok. Instagram mwen, Jackpot PMG, pou moun ki pa konnen, m ap mete l anba. Yeah, yeah, mete l pou moun yo swiv ou, pou moun yo wè twa ou, pou moun yo wè tout chemen an. Yeah. So, ou kòmanse hustle, ou kòmanse ap travay, ou kòmanse fè ti kòb ou, konprann, ou renmen bèl bagay, ou renmen achte, you know, tout moun, tout nèg la, tout moun, depi ou jèn, ou se bredjenn, ou toujou vle fresh, ou konprann, ou toujou vle achte bèl tenis, ou toujou vle achte bèl mayo. Lè w kòmanse, sa k fè w pa t rete nan kontinye ap vann chapo, kontinye ap, you know, kontinye ap vann kafe, tout bagay sa yo? Ki sa k fè w chanje kous ou? Yeah, so, pandan m ap viv Orlando, nou vin move Boston. Yeah, pandan Boston an, fanmi m te pase yon move tan. Petèt nou pa t gen kay nan moman an, bagay yo, ekonomi an pa t bon. So nou oblije n al viv nan homeless shelter pou 6 mwa. Wow. Yeah, so. Ok, pou moun ki pa konn sa k rele homeless shelter a, pou moun ki pa konn sa k rele homeless shelter a, homeless shelter a se yon kote moun ki pa gen kay, yo ba yo opòtinite pou yo rete la. So, sa vle di, fòk sitiyasyon ta grav anpil, ou konprann? So, sa vle di, sitiyasyon te grav anpil pou Jackpot avèk fanmi w. Wi, wi, wi. Wi, egzakteman. So, nou viv. Nan moman sa, nan moman sa yo, sa k ap pase nan tèt ou? M panse nan moman an, li pa yon bagay ki pa pou tout tan. M panse, ok, nou pase la. Epi nou te jwenn yon ti. Ki laj ou te genyen lè w te nan shelter a? Ka 17 an oubyen 18 an. Wow! 17 an. So, sa vle di ou gen gwo lespri epi tou ou wè, non sèlman ou te bezwen mennen, ou wè yon diferan reyalite epi tou ou al nan yon shelter. Ou konprann? Kòman sa te fè w santi w? Ah, li fè m santi m tankou nou ba nèt nan lavi a, man. Pa gen lòt. Si w rive, si fanmi w rive nan homeless shelter, man, sa vle di, pa t gen okenn anyen ankò ki te ka fè nou, man, pou fè sa. So, nou viv la pou 6 mwa, pandan mwen m ap travay, chache kay. Men nan menm moman sa, sa vle di hustle mwen vin gate tou, poutèt m vin move nan yon lòt site, nan yon lòt zòn, m pa konn moun. Lekòl la nouvo, so hustle mwen vin gate, m vin plis fokis sou travay sou basketball la. M fè ekip lekòl la, man. E la m rankontre patnè m Alonzo a. Se Boston up north, yon kote ki rele New Bedford. Yeah, m pa janm panse m t ap rive nan yon zòn konsa, so m just viv reyalite a, man. So, lè m vin rive New Bedford, m travay New Bedford, nou rive nan yon opòtinite kote yo t ap ede moun al nan kolèj, bagay. Poutèt nou t ap viv nan shelter a, tout bagay sa yo. Men m te vin deside m pou m pa al nan kolèj, poutèt yon lè pandan m lakay, lè nou vin move nan shelter a, m lakay mwen. Pandan m lakay mwen, gon kouzen m nan t ap travay nan Dunkin' Donut, epi gon moun ki pale avè l, ki t ap mande moun si y ap chache, si l konn moun k ap chache travay, bagay. Sa, lè kouzen m pa t vle nan moman, petèt li te gentan ap travay, epi l tou bay nèg la nimewo m. Lè misye rele m, gon opòtinite pou m ka travay. Lè m al nan ofis la, misye vin pran m, m lakay mwen, n al nan ofis la. Ofis la n ale a, se yon ofis ki rele Pramerica, se premye konpani finans m te kòmanse travay pou li. Yeah, so n al nan ofis la, men. Pramerica, e pa yon scam Pramerica ye? Non, e pa yon scam. Yo vann asirans epi kòm yon multi-level yo ye, men yo fò anpil nan biznis. Ok, ok. So, se lè a, je m vrèman ouvè nan biznis, opòtinite biznis, like, konprann kijan pou soti nan self employee pou al nan self-employed, self-employed business owner and investor. So, w ap pale de four quadrant. The four quadrant. Yeah, e pa tout moun ki konnen tout bagay four quadrant lan, men lè w rive nan Prime America, ki lè zye w kòmanse ouvri? Yeah, nan Prime America, m kòmanse travay ladan petèt m pa t vrèman vle al nan kolèj tou. M pa t gen bagay m te vle aprann. M konnen biznis, m te vle fè biznis, men m konnen m pa t bezwen al lekòl pou biznis. Men m pa t konn ki biznis m vle fè. M vann bagay. So, m travay pou Pramerica. M vann asirans pou Pramerica, you know, m vin pa al nan kolèj. Men pandan m ap travay nan Pramerica a, m ap pale yon moun de Pramerica, epi moun nan tou di m de Forex. Kiyès ki di w, kiyès ki premye pale w de Forex? Yeah, so, pandan m ap, Pramerica, jan l travay, sa, job la se pou ale nan store, tankou Walmart, bagay konsa, pale avèk moun, mande yo si yo ap chache yon opòtinite pou yo chanje lavi yo, bagay pou yo ka vin nan ekip ou, pou travay vann asirans tou. Oubyen mande yo si yo gen moun ki bezwen asirans pou ka al vann yo asirans. Bagay sa di, ou te janm vann yon asirans? Wi, wi, m te prèske like number one nan ofis la. Petèt m te jèn, man. M pa t vrèman care, man. M te gen anpil tan nan men m. So, chak lè yo pral nan ofis la, m di yo pase pran m. So, m pa t ap fè anyen ankò. Ou wè sa m vle di w la? Yeah. Fèk sot nan homeless shelter, m grangou, man. Fòk ou grind, fòk ou grind, fòk ou travay. Yeah. So, kiyès ki premye pale w de Forex menm? Yeah, so, on patnè, ban m di w, istwa a, man, patnè m di, pandan m ap pale de Forex la, m vin reyalize patnè, pandan patnè k ap pale mwen menm de Forex la, m vin reyalize se yon kouzen yon lòt patnè m te gentan gen nan ekip mwen deja, wi, man. E lè a m vin wè e kouzen yo ye, lè yo vin rankontre, kounye a m di, ah, ben, lè misye, pandan m ap mache nan store a konsa, m wè misye, m kòmanse pale misye de Primerica. Misye di m, oh, èske ou konnen Forex? M di m pa konnen Forex, non. Li di m, yeah, gen anpil moun ki fè kòb nan nwit nan bagay sa, anpil nèg blan ki konn ap al nan market la fè kòb. M di m pa konn, men nan tèt mwen, m panse se yon scam li ye, poutèt m pa janm tande yon bagay konsa. M konn tande pale de stock market, men m pa t konnen ki jan pou antre ladan, kisa pou gade. So, lè mwen rive lakay mwen, m al chache Forex online nan Google, tout bagay ki moute se scam, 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 scam. Nan tan sa yo. So, m vin chache sou Facebook, Instagram, m jwenn yon moun, men nan menm semèn nan baz, gen yon moun ki rele kouzen m, Eli, Orlando, i di Eli, i di Eli de Forex. Epi Eli rele m di, e, ou janm tande yon bagay ki rele Forex? Kounye a sa di de moun nan yon semèn ki di m de Forex, e lè a m vin antre ladan, men m kòmanse avèk AML, yon patnè m wè sou Facebook ki t ap fè l, ki refere m, m antre ladan. So, talè, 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 anvan nou kontinye. So, AML, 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 èske w panse AML se yon scam li ye? Non, AML pa yon scam non, poutèt AML yo ouvè je moun de Forex. Egzakteman, egzakteman. M pa ka di yon scam yo, poutèt yo gen enfòmasyon sou sit yo, si moun yo pa aprann sa, afè pa yo. Men yo pwomote recruiting, pran moun, pran moun plis ke yo pwomote. Yeah. Paske AML, se avèk AML mwen te kòmanse, ou konprann? Se avèk AML mwen te kòmanse, kote ke moun kòmanse ap fè 50 dola, 25 dola. Mwen menm, nan moman m te nan kolèj, m te jis bezwen fè 20 dola chak jou, ou konprann? 20 dola sèlman m te bezwen fè. Kounye a, ou antre nan AML. Yeah. Ki aksyon, ki sa w fè menm lè w antre nan AML? Lè m antre nan AML, m prèske, pandan m nan, lè sa, fast forward, lè sa m te nan verge kite, like, Primerica, m te vin fatige avèk biznis lan. M vin gen yon, yo pa t peye m anpil. M vin gen yon job security, night shift for UPS. So, yo ba w zam, yo ba w zam tou? Non, m pa t gen zam lè sa. M just te la devan nan nwit bagay. M tou aprann de Forex la, m chache gwoup sou Facebook, m wè moun ap trade and travel. Sa vin. Yeah, so ou itilize tan ou genyen pou travay lan epi tou pou aprann Forex lan tou. Yeah, nan nwit lan. So, apre sa, m vin nan, pandan m nan AML la, m te vin kite, wi. Poutèt m te vin al nan yon lòt konpayi ki rele WG, Wealth Generators nan lè a. Menm bagay la. Yeah. So, avèk nèg sa yo nan Wealth Generators la, m al Itali avèk de nèg, twa nèg ladan. Apre sa, pandan m al Itali, m tou pa retounen Boston ankò. M ale Orlando pou nou travay. Mwen avèk Eli nan Forex pou nou pwomote pou Wealth Generators. Wow. Yeah. So, mwen avèk Eli, nou, m al rete kay Eli la. Nou dòmi nan menm chanm nan. Nou set up ti laptop nou la, bagay. Chak maten, lè manman misye al travay, nou lage manman l travay, epi nou pran machin nan, n al nan lari a. Pou nou pale a moun de Forex. Tankou e Primerica, but pale yo de Forex. Mennen yo nan Starbucks pou montre yo opòtinite a pou yo ka antre nan ekip la. So, that was the grind then. So, lè nou fè sa, bagay yo kòmanse mache, men pwoblèm nan, nou vin rive nan yon nivo ba, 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 yon lè. E lè a, se sa k te vin fè nou kite. Nan nivo nou vin rive a menn. Tout moun nou mennen nan Starbucks ki siyen pou yo, yo siyen pou yo ka vini, like, you know, just travay ansanm avè nou. Tout moun sa yo, yo antre nan ekip la, men wealth generators, poutèt nou manke yon sèl moun, yon sèl moun sèlman nou manke, yo pa peye nou pou mwa. Lè sa a, mwa a la, nou ba anpil. Ban m di w, jou sa a baz, m sòti nan Starbucks la tèlman m te grangou, nou toujou mare kòb nan pòch nou menn. M kòmanse mande tèt mwen, èske m ka mande nèg sa a si l ban m yon dola, m al achte nan gas station nan yon ti honey bun pou m manje poutèt li. Honey bun nan, kisa nou ka konpare honey bun an Ayiti? Se bagay pa bon menm wi. Ann kontinye. Anba dra, baz. Anba dra. Anba dra. Yeah, sa te fè nou mal anpil menn, poutèt nou t ap tann kòb la antre nan account nou nan vandredi a, men nou travay di nan semèn yo. Konbyen kòb ou t ap tann vandredi sa? Nou ka yon 500, 700 dola pou nou de a. Wow. Pou 12 moun. Pou mwa, nou Pou 12 moun, so pou 12 moun ou siyen, pou 12 moun ou siyen, ou t ap tann 700 dola. Poutèt ou pa pote yon sèl moun, yo pa peye w. Yeah, yeah. Yeah. Mechanste. E poutèt sa, nan menm jou a, man, nou vin kite konpayi a, man. Yeah, man. Tèlman m te grangou, boy, nan jou sa, baz, m panse m t ap tou tonbe nan lari a, wi, man. Yeah. M te gen 0 dola, baz. Zewo. So, m just, you know, avanse, lè, e se nan menm semèn nan mwa a la, nou kòmanse FX Capital Online. Sa vle di nou te yo tout travay sa n ap fè a, moun yo e pa nan konpayi Wealth Generators y ap envesti, se nan nou menm y ap envesti. Right. I mèt Wealth Generators, nou mete yo nan platfòm nan, men moun yo e sou nou, yo toujou ap mande kesyon. Se ou menm ki rale yo. Exactly. So nou tou kòmanse a fè pa nou, nou kòmanse chaje moun 75 dola pa mwa. Li vin pi bon pou nou, menm lè poutèt nou pa, si nou jwenn 3 moun, 5 moun, nou toujou fè kòb. Tan pou nou ap tann, pou nou gen tou 12 moun, pou nou ka fè yon ti kòb la, bagay sa pa t bon pou nou. Ok, lè w fèk kòmanse FX Capital, pou tout moun ki fèk kòmanse, sa Jackpot ap pale la, Jackpot se youn nan konpatriyòt nou ki fè siksè sou mache a. Nou pral pale plis de siksè misye. Lè ou fèk kòmanse FX Capital Online. FX Capital Online se biznis misye, nou ka ale sou biznis misye a, tcheke tout bagay yo. Lè w fèk kòmanse FX Capital Online, kisa ou t ap ofri kominote a menm? Wi, so, lè, pandan nou ouvè FX Capital Online nan, nou te vin gentan gen anpil enfòmasyon nan WG. So, Yeah, well, So, nou eseye sa nou te aprann nan WG, sa nou te wè nan course de WG a, men pou m ba nou verite a, nou pa t tankou fò, fò nou menm. Petèt nou t ap aprann tou, men sa k vin fè nou pi fò a, petèt sa k vin rive, nou vin gen anpil reskonsabilite. Nou vin gen yon konpayi kounye a, nou di n ap bay moun webinar chak dimanch a lè sa. Sa vin fè nou vin pi fò, e petèt, pou m ba w verite a, men, si m pa t gen FX Capital Online, m pa t ap vrèman vin fò anpil nan konpayi a, petèt pa t gen okenn moun pou kenbe m tankou, how do you say that in Creole? Accountability. Yeah. How do you say that in Creole? Ah, m pa tèlman, ban m panse, ban m panse. Responsab, responsab. Yeah, responsab. So, tout elèv yo fè m vin responsab, sa vle di chak dimanch, m ap esplike chart la, pandan m ap esplike, plis m ap aprann, plis sa motive m pou m aprann plis poutèt dimanch ankò, pou m al anseye. So, m vin fò vit. E poutèt sa, anpil moun kòmanse vin swiv nou. Men sa pa t vle di pwoblèm te fini lè sa, non men. Pwoblèm, kòman e la pwoblèm plis vin kòmanse, wi, men. Yeah, pwoblèm fèk kòmanse. Yeah, so, anpil bagay te vin pase apre sa. But istwa a long anpil li menn. Yeah. Nou pa bezwen ale nan detay, men nou bezwen yon bagay. Non, nou bezwen istwa sa, nou bezwen istwa la pou li kapab bay lòt moun motivasyon pou yo konnen, ok, se pa sèl ou menm ki ka fè siksè a. Yeah. Yo ka fè l, yo ka fè l tou, men kote w soti, men kote w rive, e nou jis bezwen moun yo wè sa. Yeah, paske gon bagay, anvan nou kontinye, m pa konn sitiyasyon tout moun ki nan apèl lan la, men fòk nou konprann kote Jackpot soti an. Pou yon moun rive nan shelter, sa se dènye, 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 dènye level an Amerika. Ok? Sa vle di w ap dòmi deyò, gen fredi, ou pa gen kòb pou manje. Sa vle di ou nan dènye level la, ou konprann? So, Jackpot, m mete chapo ba m devan w poutèt, you know, poutèt ou te genyen abilite pou kontinye, ou te genyen fòs avèk detèminasyon pou rive kote ou vle rive a. Kounye a, ou fè FX Capital Online, epi tou, pwoblèm vini, of course, nenpòt sa w ap fè toujou gen pwoblèm k ap vini. Lè w fèk kòmanse, ann di nan 1 an, nan 2 zan, ki pi gwo erè w te fè? M pa vrèman rele yo erè, m rele yo yon eksperyans ke m aprann. Wow. Yeah, yeah, yeah. Petèt, pa gen moun ki pafè. Epi, espesyalman si yon trader, yo, fò w retire sa nan tèt ou de pèfeksyon. Si w ta rive pèfeksyon, tankou, pa janm panse l de pèfeksyon. Ta panse l tankou se e lucky ou lucky. Nan ki sans lucky a vle di? Poutèt ou travay di, ou prepare, e poutèt sa ou gen rezilta sa. So, m pa janm gade bagay yo kòm yon erè, men sa m ka di kòm gwo leson lè m kòmanse konpayi a. Kòm premye leson. Premye leson, m kòmanse konpayi a avèk Ila, apre sa nou kòmanse met moun ladan l, poutèt nou pa t vle fè bagay yo pou kont nou. Epi nou te bezwen bay lòt moun opòtinite, men pa gen, e pa, sa pa vle di moun sa yo ap nan nivo w ye a, y ap gen motivasyon gen an pou yo rive, so sa ka slow you down. Sa yon leson. Dezyèm leson, mwen a Ila n al mete, n al mete reskonsabilite sou tèt nou, n al ouvè yon ofis. Ki ap koute nou prèske 2500 dola, 2700 dola pa mwa, pandan n ap rete ansanm avèk paran nou. Nou pa gen machin, nou pa gen anyen. Sa vin yon pwoblèm, so sa yon leson. So, kisa k t ap pase nan tèt nou ki di, ok, m pral ouvri yon ofis? Petèt nou te vle fè bagay yo gwo, pou vin, pou al fè tankou pou Amerika, e chak, you know, mèkredi, samdi, fè reyinyon nan ofis la, mennen, fè nèg al pale avèk moun nan Walmart de Forex, fè yo vin nan ofis la, book yo pou yo ofis la. Se yon bèl vizyon li ye, men nan moman an nou pa t ka fè l. So, menm vizyon sa, m ap fè l nan ane sa k ap vin, nan ane sa, fen ane sa oubyen lòt ane. Petèt m gen pou m ouvri yon ofis Miami pou pwomote Jackpot, kote n ap fè reyinyon chak de fwa nan yon semèn, k ap Zoom e l ap offline as well. M ap vizite w, wi, m ap vizite w. Yeah, so nou vle fè sa, e petèt, e lè a biznis ap mache pi vit. Lè Poukisa w di e lè a biznis, m pa konprann sa w di a. Sa w vle di? Sa vle di, sa di, nan yon sans, n ap gen anpil foot traffic. Foot traffic nan yon sans, n ap gen anpil moun ki vle pwomote, poutèt yo konnen yo gen yon kote yo ka ploge moun yo lè yo pale avèk moun. Poutèt nan sans Jackbot, m pral vann Jackbot la, se nan menm sans multi-level marketing nan m ap fè l. So, ofis la ap ede m anpil pou m ka fè reyinyon avèk moun yo chak semèn, montre yo kijan pou yo ka fè recruiting tankou pou Amerika, pou yo mennen itilize Jackbot nan semèn, nan ane k ap vini yo. So, se sa k vizyon an, men nan lè nou te kòmanse fè sa, pa t gen Jackbot, pa t gen anyen. Nou pa t gen anpil knowledge. So, li pa t yon bon ide. Nou te menm panse pou nou viv nan ofis la tou, mennen afè nou nan ofis la, tout travay, men e pa yon bon ide nan moman. So, sa yon leson nou vin aprann. Yon lòt pi gwo leson m aprann nan site a kote nou te ye a, lè sa Ila te vin kite, l al yon lòt kote, m te vin retounen ankò Orlando. Lòt leson m aprann, pa pran kòb moun ou pa konnen, ou di ou pral trade pou yo. Lè w pèdi, e ou k nan pwoblèm. So, m te vin rive nan yon sitiyasyon sa, Orlando, m retire tèt mwen ladan. Se yon leson tou nan biznis m aprann. Men tout sa yo se nan kòmansman. Men nan leson m vin aprann nan moman kounye a, se save kòb ou fè nan market la, save kòb ou fè nan biznis lan poutèt e li k ap sove w pi devan. Lè w gen kòb, pa cho pou fè desizyon. I mèt se pou avanse biznis ou, pa cho pou fè desizyon poutèt ou gen kòb la nan men w. Pran san w pou w ka fè desizyon sa w ap fè a pou l ka yon bon desizyon. Poutèt lè w gen kòb nan men w, ou ka cho pou fè desizyon. Epi lè w cho pou fè desizyon, e ka afekte w anpil. So, se yon leson. Yeah, I mean, depi w, e sa k fè m toujou ap pale moun PSL yo de mantalite, ou konprann? Ou pa ka fè yon desizyon depi w, bon, mwen menm depi m kontan, depi m fache, m pa menm trade nan market lan, ou konprann? Paske pifò bagay lan se mantalite li ye, kòman mantal ou ye, ou konprann? Lè w te fè, lè w te fè ofis lan, konbyen tan ou te vin genyen nan Forex? Lè sa nou ka gen 8 mwa. Wow, ok. So ou gen 8 mwa, ou gen 8 mwa, ou gen 8 mwa epi tou ou fè yon ofis. Sa k te vin pase a ofis lan? Nou te vin kite ofis la, nou di dam nan nou pa ka peye l. Epi nou pa janm retounen. Nou pa t gentan met finiti ladan l bagay. Ok, ok. Yeah. So, ok, so ou kite bagay lan, ki lòt etap ou fè? Lè w kite ofis lan, ou di, ah, m pa ka peye bagay sa non. So, pi devan, pou fè istwa a kout, m vin al viv avèk patnè m Orlando, avèk manman n. Pandan m la, m travay, m travay. Se la a m vin fè pi gwo pèdi nan career mwen, kote m pèdi 10,000 dola pou yon moun, kòb yon lòt moun ankò m t ap trade wi, men sa pa t mal vrèman poutèt se yon moun legliz li te ye. M te konn depi lontan. So, but m vin pèdi kòb sa men. Lè m pèdi kòb sa, m santi m, apre sa, tout bagay chanje pou mwen, wi, man. Poutèt m vin wè valè lajan an. Right? Lè m fin. So, ou ka di ke yon pèt fè w wè valè lajan. Sa vle di sa, pèt sa vin yon bagay ki nan avantaj ou. Wi, wi, poutèt pi devan, ou vin wè se yon leson li ye, men nan moman an, man, m pa t ka manje, m pa t ka bwè, man, m al nan frijidè. Oh, yeah. Bagay m gade, m di a, 10,000 dola sa m pèdi a, m te ka gen grocery pou prèske 6 mwa. M pa ka manje, man. Tèt mwen ap fè m mal, m pa ka dòmi. Ap panse tout bagay kòb sa te ka fè, m te ka achte machin, m te ka fè anpil. Ou vin, i chanje mantalite w lè w wè ou ka pèdi 10,000 dola vit konsa. Yeah. Men i also moutre w depi w ka pèdi kòb sa vit konsa, ou ka fè l tou. Yeah, but Exactement. Men anvan m te pèdi kòb la, anvan m te pèdi kòb la, nou te vin gen yon come up nan UK ki fè yon major drop, kote m mete yon 10 dola lot anvan news la. 10 lot. 10 lot. Bagay la tonbe tèlman l tonbe, m fè 23,000 dola sou 10 lot sa a. Sa e lè a ki te pi gwo pwofi nan lavi m, man. Men nan So sa se premye, sa se te premye, ou ka di ke siksè ou ki fè nan market lan. Ou vann USD CAD epi tou ou fè 23,000 dola nan yon sèl kou. Men, pou m di moun yo sa, sa a été trè riske pou mete 10, I mean, li pa riske paske ou te gen 10,000 dola sou account ou, ou konprann? Wi, men m te ka blow account sa nan 10 lot la, e poutèt l ale nan wout mwen. M fè 23,000 dola, poutèt bagay la tonbe 200 pips lè sa. M pa So, ou fè 23,000 dola, sa w fè ak kòb sa menm? Ou pa retire l? Non, m pa retire l. Nan menm semèn nan m pèdi kòb la. M pa t gen knowledge. Wow. M pèdi kòb m fè a, e m pèdi 10 000 dola nèg la te ban mwen pou m trade pou li a. So, sa vle di an total ou pèdi 33 000 dola. Yeah. Nan menm semèn nan. So, m te sek anpil, bro. M pa t bon menm. So, sa vle di, mwen menm, mwen menm, mwen menm m t ap vin mèg. M p ap ba w manti, m t ap vin mèg. M pa t ap manje jan w pa t ap manje an. Mwen gade, menm si m ap dòmi, e pa dòmi m ap dòmi vrèman. M konprann, bagay yo pase vrèman. So, that's crazy, that's crazy, wow. So, ou pèdi 33 000 dola. Konbyen tan ou fè pou retounen nan mache a? Paske mwen menm m ta pè tounen nan mache a. Èske ou pa t gen perèz ki te kenbe w? Non, pa tèlman poutèt m konnen e ladan m ap fè kòb la ankò. E pa t vrèman, vrèman frape m tankou 100% poutèt e pa t kòb pa m te travay di pou li menm. Gon moun ki di l t ap endispoze 7 fwa. Se sa. Yeah, man. So, li pa t frape m, li pa t frape m fò, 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 men te frape m anpil, men. Si e te kòb tankou m te travay 9 to 5 pou m te save pou 6 mwa, men, epi m kraze l konsa, li t ap frape m plis. Yeah, yeah. On kòb on lòt moun li te, so li pa t vrèman, vrèman. Li frape m, wi, men li pa vrèman tankou. Dezole, ou wè sa m vle di w la? So, sa k te vin fè bagay yo vin chanje pou mwen, men, lè sa a, n ap fon, nou ka nan FS Capital nan 2018 yo bagay. N ap fè on 2000, 3000 dola pa mwa. Kounye a nan elèv yo, so, nou kòmanse fè prèske nan Forex, nou ka fè on 500 dola pou mwa a, oubyen on 1000 dola. Nou eseye, nou fòse, nou fè l. Lè nou te gen yon ti kòb pou nou trade, nou ka gen on 1000 dola oubyen on 500 dola bagay. Men pwoblèm toujou ap pase, men, nan konpayi a. Men sa k te vin fè m vin pi alèz, men, poutèt m santi m te vin, like, stuck. M rete nan kay dam nan avèk zanmi m la, nou just la, nou rete. So, m vin kòmanse gade sou Google, like, where in the, like, ki bò nan lemonn m ka viv pou cheap, san m pa strese anpil. Epi m al sou Google, m ekri sa, epi Medellin, Colombia vin moute number one. Yeah, apre. Talè, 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 talè. Pa di m, pa di m ke, pa di m ke lè m ap, lè m t ap plede ga, lè m ap plede wòd Colombia e sa w fè a. Yeah. E li. Gyèt. So, al sou Google, m tcheke, li di me Colombia ki number one place ou ka viv pi alèz, epi kòb USD a 3 fwa. M vin gade, ok, 2000 dola m genyen an, 3000 dola, e 3 fwa. So, nan menm mwa, m fè pwosès pou paspò m, men. M pran bòs, m ale, m retounen Boston. M al fè paspò m. Apre sa, m tou al Colombia. M viv Colombia, mwen avèk kouzen m. Yeah, mwen avèk zanmi m nan, nou al Colombia, men. Nou viv yon bèl. A kiyès, a kiyès ou t ale? Alonzo. Yeah, nou al Colombia, pandan m Colombia, lè sa, poutèt m al Colombia, epi i tou ede biznis mwen tou. Poutèt, lè m al Colombia, sa k vin pase? Moun elèv mwen, moun k ap swiv mwen, yo vin di, oh, sa vle di a, Forex ap travay, misye ka trade and travel kounye a. So, biznis mwen vin moute. So, nou vin kòmanse fè plis kòb. Pwoblèm toujou moute, but nou vin pi byen. Yeah, I mean, ou vin gen plis eksperyans tou. Yeah. Yeah. Men sa te, move Colombia a vrèman ede mantalite m anpil poutèt m te, mantalite m te kraze nèt apre m pèdi kòb sa. So, pandan m vin eksperyanse, nou viv Colombia pou 6 mwa, Alonzo te retounen, men m kontinye ap vwayaje, m al Guatemala, kote ti peyi ou ka viv alèz, depi w ap fè USD ou ka viv byen ladan l. So, se sa m fè. Pandan w lòt bò a, ou t ap trade tou, pa vre? Yeah. Yeah. E poutèt sa m renmen Forex anpil, poutèt it allow us to do all of that. Yeah, yeah, ou ka, nenpòt kote ou ye a, ou konprann? Nenpòt kote ou ye a. E sa k fè, e sa k fè, e sa k fè nou vle pote opòtinite sa an Ayiti, paske non sèlman pa gen l an Ayiti, ou ka fè l nenpòt kote ou ye, ou konprann? E jis ou bezwen konesans lan avèk, Ou bezwen konesans sa avèk Wi-Fi, ou bezwen Wi-Fi, ou konprann? Yeah. Langyèt. Yeah, men leson an, e just never give up, right? M moutre m pase anpil ups and downs, ups and downs, just pa janm give up, poutèt m ap aprann rezon ki poutèt sa m pèdi, e poutèt sa kounye a m gen tout tools m itilize. Anpil moun di yo pa vle endikatè, yo pa itilize poutèt gen anpil moun ladan yo ki pa pase eksperyans rezon yo bezwen endikatè. Men m fè prèske, sa pral fè m 6 an nan market la. M konnen m p ap ka trade fasil san m pa gen endikatè. Wè sa m vle di w la poutèt tèlman difisil. So, m pase anpil eksperyans pou m konnen kounye a nan moman kisa k travay, kisa k pa travay, kisa pou m fè, ki videyo pou m lage sou YouTube, ki pou bay rezilta. So, li just vin yon bagay ki just konsistan sèlman, w ap jwenn plis rezilta. Poutèt sa, m renmen sa Pwofi San Limit ap fè a, poutèt depi m te gentan wè nou, m tou kontakte nou. E vin kòmanse pale avè nou, poutèt mwen menm bagay mwen fè a, e li nan fè m konnen m gen eksperyans ladan, m ka ede nou rive pi devan pou nou ka touche anpil moun, men anpil moun ki bezwen Forex nan lavi yo, yo bezwen ki konn kisa ki envesti. E poutèt sa, fò nou, nou menm tou pou nou pa give up. Moun ki nan call la jodi a, nou nan call la pou yon rezon. Fò nou pa give up as well, poutèt wout la, li pa fasil vre. Pou m ba nou verite a, li pa fasil, men it's worth it. Nan 3 an, 5 an, 10 an, men nan 10 an nou tout la ki sou call la ap alèz. Si nou pa Alèz kou blèz. Alèz kou blèz. Yeah. So yeah, ou di yon bagay, sa yon bèl bagay ou di la, paske moun ki nan call lan, tout moun ki nan call yo, nou nan call lan pou yon rezon, ou konprann? Ou sonje, jan Jackpot t ap di an, misye, lè li fèk rankontre Forex, li jwenn 2 moun, 2 moun an menm tan ki pale l de Forex. So sa, se gon bagay ki atire w, atire w ki fè w la, ou konprann sa m ap di w la? So, pran atansyon, pale, si, anvan nou kontinye, si ou gen kesyon, kòmanse ekri kesyon yo nan chat lan, epi tou nou pral poze Jackpot kesyon yo an apre. Jackpot, ann pale gwo koze a. Gwo koze k ap pale a. Ou soti Colombia, ou soti Amerik di Sid, pale nou de 100 000 dola. Pale nou kòman bagay sa te kòmanse nan tèt ou. Èske ou te mete nan tèt ou ke, oh, m pral fè tèl kòb, m pral fè tèl kòb. Ou konprann? So, ane pase, m sonje m t ap swiv ou. Mwen pran 500 dola, ou fè l fè 10 000 dola. Apre sa, ou pran 1000 dola, ou fè l fè 15 000 dola. Ou konprann sa m di w la? Apre sa, ou t ap deboulvèse makèt la ane pase, ou konprann? Kòman ou te fè rive avèk tan sa e ki sa k fè w rive a tan sa? Yeah, so, apre m vin kòmanse vwayaje nan peyi, you know, kote m ka viv alèz, m viv, m peye bil mwen, ou wè sa m vle di w la, m sere kèk ti kòb tou, men toujou gen pwoblèm, ou wè, m just vin nan yon lòt, like, nivo, kote m ka fè kòb pa mwa. Poutèt m ap panse, lè sa m vin envite frè m pou m join nan biznis lan tou pou l fè videyo pou nou bagay. So, YouTube nou te kòmanse ap popping. So, over time, pandan nan tout tan sa yo, m ap toujou trade small account. Poutèt sa, si m ka rive yon jou m fè 500 dola al 5000, poutèt m pratike sa anpil, anpil, anpil fwa. So, li just, ou vin rive nan yon nivo, depi ou gen 3000 dola, ou ka riske 500 ladan. So, e sa k te vin kòmanse rive. Men, sa k vin fè nou vin rive pi devan nan endistri a, se YouTube nou. Pou nou ba yo verite a, poutèt. E poutèt sa, you know, m vin gade nan lemond, depi ou vle gen anpil richès, depi ou vle vrèman fè siksè, fò w ede lòt moun. Ou wè sa m vle di w la, si w pa ede lòt moun, w ap fè kòb wi, men ou p ap fè kòb vit. Wè, Jeff Bezos, sa yo fè, poukisa yo bilyonè? Yo ede anpil moun. Tout moun itilize Amazon. Elon Musk, poukisa Elon Musk bilyonè? Li ede anpil, anpil, anpil moun. Yeah, li ede le monde paske li fè moun pa achte gaz, bon, pa vrèman pa achte gaz, men non sèlman retire gaz nan bagay moun epi tou l ap ede anviwònman an tou, ou konprann? So, se yon bagay mondyal li fè, kote ke li ede mond lan, ou konprann? Yeah, ann kontinye. Egzakteman. So, pou nou menm, e sa k vin ede nou fè anpil kòb tou, poutèt sou YouTube nou, nou ede anpil moun. Poutèt sa, m renmen sa Pwofi Sans Limite ap fè a, poutèt nou nan biznis ede moun. E lè a, n ap jwenn siksè. So, men nan menm tan, m vin aprann pou ede moun, fò w vrèman konn sa w ap fè a. Premyèman, fò w vrèman eksperyanse kijan market la travay. So, jan m vin fè rive gen anpil moun ki swiv nou sou YouTube, e poutèt nou moutre moun raw kijan pou yo fè, like, egzakteman men kisa pou fè pou ka gen rezilta a. Men menm kounye a m ap fè sa m ap di w la. Gen anpil moun, yo anseye yon bagay, men yo pa janm fè l yo menm. So, ou pa ka vrèman kwè si l travay. So, lè m pale de Jackpot Strategy, moun kwè l. Poukisa yo kwè l? Poutèt yo konnen l travay. Yo wè m fè l travay deja. Si yo pa t janm wè m fè kòb sou li, yo pa t ap kwè l. Poutèt sa, nenpòt pwodui nou met nan market la, nenpòt bagay nou met nan market la, n ap pwomote, fò nou make sure li travay. Poutèt se lè l travay la, e lè a moun ap swiv nou. Kounye a nou vin rive nan yon nivo, nan moman an, tèlman nou gen eksperyans, nou gen pwodui, tools pou TradingView, tools pou MetaTrader 4, pou moun ka travay ansanm avè l, nou gen Jackbot, yon automation robot pou fè kòb pou moun ka pral vini. So, nou rive nan moman kounye a, se sèlman lage sa nan market la, kontinye fè videyo sou YouTube, moutre moun ki jan yo ka itilize tools yo pou yo fè kòb. Sa k pral rive apre sa? Pa egzanp, nou ka ap gade videyo a, nou wè ki jan pou nou itilize tools yo, n al fè l pou nou, epi l travay. Kounye a ou ka bay yon istwa avèk yon lòt. Sa istwa ou bay avèk yon lòt la, chanje lavi lòt la. Menm lòt la ka vin fè zouti pa l kote l chanje anpil lavi lòt moun. Ou wè sa m vle di? Exactement. It's like a ripple effect. So, sa k vin motivasyon m kounye a, m konnen kounye a m p ap travay sèlman pou tèt mwen oubyen pou fanmi m. Gen anpil manm epi gen anpil moun around the world that depend on what I do. So, li vin yon pi gwo calling pou m leve chak maten, pou m gen yon routine, pou m leve a 6 è chak jou. Mwen, m rayi leve bonè, but m gen yon pi gwo calling pou m, fò m leve chak jou a 6 è poutèt fò m fè sa m ap fè a pou m ka chanje lavi anpil lòt moun. So, depi w ap panse pou chanje lavi lòt moun, w ap fè kòb la, epi lè w fè kòb la, fò w byen envesti l. So, pi gwo leson men vin aprann apre siksè, se lè w fè kòb, jere kòb la. Sa vle di, konn valè kòb la. Pa just bay kòb la oubyen bay moun ni, oubyen Oubyen al mete yon gwo, al mete yon pi gwo lot size nan market la, konprann? Exactement. So, fò w bati yon bagay kote it's like stagnant growth. Little by little. Pa panse pou come up, like, m pral fè yon 100 dola lot, m ka fè 100 000 dola epi m fini. E pa konsa market la travay. Ou ka fè sa, ou reyisi, men si w fè sa, ou pèdi tout kòb ou tou, w ap vin retounen a zewo. So sa e youn nan pi gwo leson m vin aprann. Tankou nan past September, November, m te ap fè anpil siksè. 10 000 dola pa jou nan Jackpot Strategy, 5 000 dola pa jou, 10 000 dola pa jou. Sa vin rive, m rive nan yon nivo, like, ego m vin wo, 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 wo. M panse m p ap janm ka pèdi avèk endikatè a. Apre sa, m kòmanse ap fè gwo lot size, nan menm, nan 2 mwa m pèdi 60 000 dola. So, sa yon leson li ye. So, kounye a m vin aprann, ok, lè w ap fè kòb, konsistan konsa, ou konnen tools la travay, pa go crazy, al lage lot size, epi panse ou p ap janm pèdi ankò, poutèt sa pa market la, market la pa travay konsa. So, leson m vin aprann. So, e sa k fè nou toujou ap preche moun PSL yo, fè retrè, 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 se sa k jwèt lan, ou konprann? Ou fè kòb sou mache a, ou fè pwofi, retire l, jis retire l, apre sa rekòmanse. Sa, lè w fè retrè a, kòb ki nan bank ou an, kòb sa tou la, ou konprann? M toujou ap di moun yo, kòb ki sou broker ou an, kòb kote ke w ap trade lan, se pa kòb ou li ye. Konprann? Lè w gen mantalite sa, bagay yo, tout bagay yo chanje pou ou. Konprann? So, pale nou plis de jackpot strategy an. Kòman l mache? Yeah, so m ka share screen mwen. Yeah, ou mèt share screen mwen. Apre sa, lè m fin moutre nou, m ap tou fini pati pa m nan. M pa vrèman gen anpil tan ankò pou aswè a, men m ap moutre nou jackpot strategy a, ki sa m swiv kounye a pou m travay. So, m vin fè sistèm nan nan yon sans pou l ban m sinyal yo chak H1 time frame. Ok, so kounye a sa m fè lè m ap trade, market la ouvè, m tann opòtinite a. Ok, m al sou H1 time frame nan. M vin fè sistèm mwen very simple now. M just fè, m al nan H1 time frame nan, m pa menm analyze, m pa menm met liy nan anyen. M just pran vertical line, then H1 time frame nan, depi liy nan vè, li ban m arrow a, m antre nan trade pou buy. Alright, m ap moutre nou kijan l travay, epi kijan m te ka fè kòb sou li, epi mwen avèk manm mwen nou fè kòb. Sa valab pou TradingView, li valab pou. An palan de sa, an palan de sa, gon moun ki mande poukisa tutorial FX Capital yo an anglè sèlman? Wi, an anglè sèlman nan moman. Ou pa gen entansyon pou fè l an kreyòl? Non, poutèt nou gen pwofi san limit. So, ah, I mean, FX Cap, nan pwofi san limit, nou pa gen jackpot strategy, ou konprann? So, panse a sa, ou konprann? So, sa nou gen, plan nou gen pou fè, pou sit la, nou gen pou met opsyon diferan langaj, fransè, Spanish, bagay konsa yo pi devan. Ok. Men plan m gen pou m travay avèk Pwofi 100 Limit, se pou m ede nou vin bati yon sistèm kote nou ka fè kòb konsistan, pou nou konsistan, like, consistently pwomote l sou YouTube, bagay pou nou ka ouvè anpil je a lòt Ayisyen, pou yo ka antre nan market la, poutèt moun bezwen wè yon bagay ki travay. E poutèt sa, nan career mwen, m focus prèske 90% of my time on creating something that work. Gen anpil lòt trader nan market la, nan community a, but sèl sa yo fè, yo pwomote, lè yo fè yon profit, yo achte yon bann machin, kay. Yeah, montre bèl machin, montre bèl kay. But, like, pa gen yon bagay tangible, yo di, ok, men sa m te kreye pou nou, pou nou al swiv li, pou nou fè menm rezilta mwen genyen an. So that's what I've been focused on the past, you know, 3 years. So m vin gen sa, like, jackpot strategy now, men kijan l travay, epi moun ap ka itilize l. And si nou vle achte l pou purchase, l ap available pou MT4 as well. So basically, nan H1 time frame nan, m leve nan maten, m wè l vè, m antre nan yon buy. Ok? Ok? Lè m antre nan buy la, m pa sòti nan buy la pou jistan l chanje li wouj pou mwen. Ou wè ki jistan m t ap rete nan trade la? Ok, poze. M fè kòb la, kounye a m pral antre nan sell la. Poutèt li gentan ban m sinyal pou m vann. Ou wè? Fè kòm anpil moun, wi. N ap mande pou moun ki ap pale yo, se, ki gen telefòn, microphone yo on nan, mute tèt nou silvouplè, paske n ap bay feedback. Ok. Ok, endikatè a, wè, nou wè l, mesye? Endikatè a di vann la, li bay arrow la, li chanje koulè wouj. Wè, ou pa sòti nan trade la, depi bagay moving average la pa chanje koulè. Ki kote stop loss ou ye lè w antre menm? So, si m antre la, pa egzanp, mwen si m ka ekri. Si m antre la, m mete yon $1 lot nan resistance zone nan, weekly resistance zone nan, stop loss mwen 30 pips above the line. So, stop loss mwen toujou sou tèt lin nan. Si m achte, l ap anba lin nan. Si m vann, l ap sou tèt lin nan. Sa vle di lin sa sipoze pwoteje trade la pou l pa al nan stop loss ankò. Pou jistan l chanje vè, m ap antre nan yon buy. Ok? Sa e nan H1 wi, nou tout ap wè l. E sa m fè chak semèn. M press play. Boom, m antre nan market la. Boom, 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 l ap travay. M rete nan trade mwen, m pa sòti jistan l pa vin vè. Yeah, m sonje w t ap esplike bagay sa nan yon Instagram live. Epi m mete vertical line lan, wi. Sa vle di kote m te antre a. Interesting. Li pa al nan stop loss. Epi l toujou ap vann toujou. Gen anpil moun ki t ap gentan sòti. Men m t ap rete poutèt lin nan toujou wouj. M pa sòti pou jistan l pa vin vè. Nenpòt ti pullback m pa kè poutèt e lin nan m ap swiv. Depi lin nan vè e lè a m sòti. So m fè plis pips. Wè, toujou ap vann toujou, wi. Sa vle di m t ap toujou hold. Sa vle di So, ou soti la, ou soti la, ou soti la. Egzakteman. Egzakteman, m poze. So, sa vle di endikatè a, non sèlman l ban m entry a, li ban m kijan m ka hold trade la pou jistan m sipoze sòti. Right, pwoblèm te vin genyen nan market la, m pa t konn lè pou m sòti. So, m bati yon bagay ki pou montre m ki lè pou m sòti. Konbyen pips sa ye, mesye? 143. 143 pips, ok? Hey, Jack, ou gen yon moun ki mande w ki kote w jwenn endikatè sa? So, endikatè sa yo, fè anpil rechèch, travay, nou vin bati yon custom script. So, se anpil endikatè ki mele ansanm, ki bay tout sa yo. So, m pral esplike l on empty. Non, non, so, m kwè misye vle di tou, ki kote li ka jwenn li tou, konprann? Yeah, so, m ap ba nou link lan nan group chat la, kote nou ka al achte endikatè sa yo, si nou enterese. So, but m vle m esplike l anvan pou nou ka konn kijan l travay, si nou vle achte l. M ap gen video pou esplike. So, lè m fin vann, kounye a m antre nan buy. M sòti nan vann nan, nan H1 time frame, m sòti nan vann nan, m antre nan buy la kounye a. Nou wè l? Ok, m antre nan buy la kounye a. Men, m pa sòti pou jistan l vin wouj. Depi l pa wouj, m ret nan trade mwen. Ok, ou rete ladan. Depi l pa wouj, ou ret ladan. Wè? So you can. Sa vle di m fin fè 143 pips. Market la ban m yon lòt 230. 200. Same indicator. Alright? So, sa vle di m fè kòb la, m fè kòb la, m fè kòb la. Menm endikatè sa, it's available as well through MT4 platform. The jackpot strategy sa se EU. M mete l sou UCAD pou nou wè l. Nou wè screen mwen? Ok. Boom, template. Fè delete. Right there. Men endikatè a, wè. N ap gen konsa, n ap ka gen sou MT4, yo rele Jackpot Strategy Elite. Wè, about Jackpot Strategy Elite. Gen Telegram mwen, gen Instagram mwen. Comment, input. Sa e non endikatè yo, kote ou ka fè chanjman sou settings yo. Automatically done. Koulè yo. So, gon moun ki mande, èske, I mean, ou ka itilize l pou tout pair, men chak tan ou antre nan pair yo, ou jis antre nan H1, pa vre? Yeah. Pou, li gen plis ladan, but pou keep it simple for everyone, e sa pou H1, boom, boom, men, menm bagay la. Wè? Sell la gentan de ba w depi la, even the pullback, sa pa anyen, don't worry about it, depi liy nan wouj, rete ladan. Depi ou rete ladan, w ap fè kòb. Pi lè l vin vè, ou antre ladan, w ap fè kòb nan buy la. That's it. Nice. Yes, sir. Nice. Now, tankou acha sa, you know, acha sa bèl, bèl, I mean, vant sa bèl anpil kote ke ou te ka rive la, epi tou tann, you know, tann market lan kraze estrikti, jan nou aprann nan PSL la, epi tou nou kontinye. So, kilè ou vin wè, kilè, depi ki, paske m pa t sonje endikatè lan te konsa, kilè ou fè nouvo, I mean, ou fè modifye jackpot strategy an? So, m modifye l depi 2 mwa pase. Petèt m gen diferan strategy. M gen jackpot strategy scalper. M gen jackpot strategy swing pou swing traders. Epi sa m pi renmen, m renmen jackpot strategy sa, which is the jackpot strategy elite plus. Yeah, so, e li sou valab sou MT la. So, Hubert, m gon bagay m ta anvi di la, avèk pou moun ki itilize estrateji PSL yo, e jan ke nou trade yo, si n ap gade avèk endikatè sa, nou still ka itilize endikatè sa kòm yon konfimasyon pou nou. Pa egzanp, si n ap pale de sell sa ki fèt la, so nou konnen nan zòn nan la gen yon pwen enterè, epi lè nou rive la, market la kòmanse ap konsolide, nou jwenn ke market la gentan bay sinyal la pou vann, epi nou kapab wè ke li konfime li nan menm kote ansanm avèk pwen enterè ke nou genyen an, epi nou chwazi antre. Sa pral ban nou plis konfidans, endikatè sa ap ban nou plis konfidans pou nou vann, san gade dèyè, epi nou fè kòb nou. Se jis sa m te vle, m te vle. Mwen renmen sa anpil, man. Mwen renmen rezon kote ke li chanje koulè a, ou konprann, li chanje koulè a lè market lan pral chanje direksyon an. E gwo koze nèt, gwo koze. Men la, ok, ann pale de la. Kote ou t ap achte la, ou man, la, nan pwen sa? La, men m t ap achte kou l chanje koulè, kou l chanje koulè m antre menm. Right, kou l chanje koulè m antre. So, depi l pase sou sa, kou l chanje koulè a m antre, and m ap konpare sa avèk TradingView an. Gen de lè TradingView ka ba l pi bonè oubyen sa ba li pi bonè. So, m ap gade la avèk TradingView a, sa bay sinyal la pi bonè. TradingView bay li la. So, either way, m t ap gentan konnen. Pou fè kòb nan market la, fò w just nan yon fason predikte move lan avan move lan rive. Antisipe, antisipasyon. Yeah. So, So, sa vle di, endikatè sa, y ap ka jwenn li sou MyFX Capital Online? Yeah. So, sou sit la, m ap fè yon funnel pou li nan moman an. Sou sit la, bò zòn lendi, madi yo, moun ap ka jwenn aksè pou yo achte endikatè sa. Ok. Trè byen, trè byen, trè byen. Yeah. So, e sa m vin fokis nan, pou petèt pi devan, m just vle bati, kreye zouti pou elèv, moun k ap antre nan Forex ki pa konn anyen ka itilize senp, pou yo ka fè kòb pandan y ap aprann. Petèt pi devan, m vle, lè m mouri, pou zouti sa yo toujou ka la pou moun itilize, chanje lavi yo with the indicators and the robot, all of that. Tout lòt bagay yo ap vini apre. Yeah, I mean, ou gentan, I mean, ou gentan mete legacy w la, Jackpot. Ou konprann? Ou gentan mete legacy w la, ou kreye yon endikatè. M poko janm, I mean, se sèl ou menm m wè ki kreye endikatè a, e m konnen w ap travay avèk endikatè sa trè, trè, trè lontan. So, ou gentan fè anpil bagay, and mèsi pou, I mean, m di w mèsi paske mwen nan endistri an, m wè ke endikatè sa ede anpil moun nan endistri an, konprann? Wi, mèsi. Gon moun ki di konsa tou, ou vin esklav e parese. M pa konprann sa misye di an. But, yeah, ok. Pou m reponn moun sa, ou pa esklav e parese. Premye bagay ke ou fè lè w vin nan market la, se kòb ou bezwen fè. Depi ou gen yon bagay k ap ba w kòb, ou pa bezwen depi w ap fè kòb. Soti, se kòb ou bezwen. E sèl opsyon ke ou genyen, se pou fè kòb. Si se li k ap ba w kòb, si se li k ap ba w kòb, e fè kòb ou nenpòt jan w kapab. Lajan. Ok, so nou pral konkli avèk Jackpot, paske Jackpot pral ale. Èske gen moun la ki gen kesyon pou Jackpot? M pa konnen si nou gen kesyon, men Jackpot li menm, nou te gen pou 1 è tan, kounye a li 8 è 11, nou te kòmanse Zoom call lan a 7 è, Jackpot te pale de istwa li, li te pale kòman tout bagay te pase pou li. Si w gen kesyon, n ap ba w 2 minit pou poze kesyon, apre sa nou pral fini avèk Jackpot. Konbyen kòb endikatè sa a? So, endikatè sa a, n ap kòmanse la a 250 dola. Men pou prevante scammers, lè moun achte endikatè a, se kòm de lisans n ap genyen. So, fò nou konekte l avèk main account nou. Ou p ap ka gen endikatè a apre sa w mete l sou multiple different trading account. Se sèlman pou one account. Epi ou ka achte 3 lisans. So, e tankou yon bagay w ap gen aksè avè l pou account ou. Pou account sa sèlman, ou pa ka bay lòt moun li pou al mete l nan account pa yo, sa p ap ka fèt. Ok, so sa vle di fòk moun nan achte yon lisans, lisans sa ap ba l aksè pou w mete Jackpot Strategy an sou yon sèl trading account. Exactement. Ok. Yon sèl trading. Nou tande l, mesdames et messieurs, nou wè kòman Jackpot Strategy an mache. Nan moman la, Jackpot vini avèk dènye estrateji an ki se Jackpot Elite, kote ke endikatè a chanje koulè epi tou ou efektye trade ou, epi tou ou kite l mache jistan li chanje koulè a diferan. Pri total, bay pri, oh yeah. So moun nan di w 250 dola, 250 dola, èske 250 dola se pou yon sèl lisans? Yon sèl lisans, yep. Yon sèl lisans. Sa vle di si w gen bezwen gen plizyè lisans, ou konn sa pou fè, konprann? Exactement, exactement. Jackpot, m pa konnen si w vle ajoute yon dènye mo oubyen mo de enspirasyon ba moun ki fèk kòmanse avèk trading, avèk moun ki nan PSL yo depi 3 mwa de sela, pale avè nou. Wi, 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 dènye mo, se never give up. Nou pa ka give up. Ni mèt nou te pèdi 100 000 dola oubyen plis. Nou pa ka give up poutèt si nou give up, mande tèt ou kisa ankò ou pral fè si w give up? Kisa k pi bon ke trading ou pral fè? Chak lè m rive nan yon moman m vle give up, m mande tèt mwen ki lòt bagay ki bon m pral fè poutèt m pa konn okenn lòt metye m ka al aprann kote si m vle fè yon 5000 dola m ka antre m peze yon ti bouton apre sa m fè 5000 dola. M pa konnen okenn lòt bagay konsa. M vin gade makèt la tankou yon benediksyon Bondye ba nou sou latè, yon kote ou ka sèlman antre pran sa w vle a, men gen lwa ladan l pou w sipoze swiv pou w ka pran sa ou gen ou vle fè a. So, poutèt sa m fè anpil tan m ap travay sou zouti pou moutre m kijan m ka sèlman antre, si m bezwen 5000, m bezwen 10 000 dola, m bezwen 20 000 dola a, m peze yon bouton, m rantre. Wè, m vle rive pi devan nan lavi m epi sa pou nou tou. Nou vrèman gen eksperyans, yon sinyal moute konsa, nou lage yon 500 dola lòt ladan l. Wè, yon 500 dola lòt ladan l. Ou tou fini pou mwa a. Yeah, nou tout fè yon 2, 3 milyon, epi nou tout met tèt nou ansanm n al bati Ayiti. Se sa m kòmanse panse de rèv konsa m panse de petèt nou bezwen kijan n ap fè rive nan yon nivo pou nou fè sa. Gyèt. Fason. Sa bèl wi, m pa t janm panse de sa non, men sa bèl, m renmen sa. Yeah, poutèt pou peyi a bati menm, li bezwen anpil tèt ansanm, men li pap janm bati si gen tout moun ki chak lè yo vini pou yo fè yon bagay, y ap panse de tèt yo, poutèt pa yo pa gen yon kote ki gen abondans, yo pa konn yon sistèm ki gen abondans ladan, sa vle di tout. Yeah, yo pa konn yon sous dlo ki dlo sa vini chak jou. Egzakteman, yo pa konnen. So, chak lè yo rantre nan pouvwa, y ap panse pou tèt yo, pou fanmi yo, y ap fè menm pèp yo pase mizè pou kòb bagay. Petèt yo pa konnen, men si nou tout la, ou 33 moun la. Ann di, pi devan 5 an, 10 an de la, nou tout gen yon ti kòb nou envesti, nou vrèman kwè nan endikatè a, li bay yon sinyal, nou tout swiv kisa k ap pase, nou tout antre nan yon 500 dola lot. Sa k ka fè 500, fè 500 dola. Sa k ka fè 100 dola lot, fè 100 dola lot. Sa k ka fè 50, yo fè 50. Nou tout fè kòb sou sa. Kounye a, si nou di ok, si nou chak la fè 1 milyon, sa pa yon pwoblèm pou nou chak met 100 000 dola ansanm. N al fè yon bagay. Men, ki jan n ap fè rive vin nan fè yon bagay konsa, fò w ka gen yon sistèm ou ka antre ladan l. Si w vle fè yon 10 000 dola, 10 milyon dola, ou antre ladan l, ou fè 10 milyon an, ou sòti. San pale anpil, san tèt fè mal. E sa nou bezwen. Men si nou pa ka rive fè sa, sa vle di, premyèman, lavi nou p ap chanje e nou p ap ka chanje okenn lavi lòt moun. Sa k dèyè yo, Ayiti, fanmi nou, bagay, sa p ap janm rive. Poutèt sa, sa e motivasyon an pou nou leve chak jou, pou nou travay. Sa e fiti vizyon an ki pou leve nou nan kabann, pou nou kòmanse travay nan market la, e mèt nou te gen 50 dola. Nou mèt nou te gen 100 dola. Poutèt sa m kòmanse 100 dola account challenge lan pou moutre moun e pa kòb la vre, e skill la ou bezwen. Poutèt si w ka fè 100 dola vin 500, sa vle di si w te gen 10 000 dola, ou ta fè l vin 50 000 dola. Sa w di m la? Wi. So e pa kòb la vre men. E skill set la pou fè kòb la ki sa nou bezwen konnen. Poutèt si nou ka fè sa, pi devan nou gen kòb la pou nou envesti, epi nou wè sinyal la, nou gen 5 an ap trade avèk sistèm nan, nou tout kwè ladan l, n ap antre on 50 dola la, san pwoblèm. Ah, gade, gade, gade. Ann fon 10 000 lat. Wi, n ap antre, braz. Wè, 100 dola lat, right? 100 dola lot, 10 dollar lot, konbyen 100 dola ye? 200 pips, that's 20K, right? So, 10 dollar lot, that's 20K. What about 20 lots? That's 40K. 20 lot, 40K. So, 40 lot, that's like 80K. 50 lot, you're looking at 100 bands right here plus. Yeah, 100 000 dola, si w mete la 50 lot, sa se 100 000 dola trè fasil. Yeah, bro. And then it goes up than that. Tèlman m prepare m pou fiti m, bro, and m tèlman, like, that's the vision that ki leve m nan kabann, m gentan pratike ki max lot sa m ka fè sou MT4. Max lot sa m ka fè se 1000 dola lot. 1000 dola lot la, baz, w ap pran 1 milyon fasil. That's it. And m ap rete la nan Forex, la nan MT4 mwen, nan MT5 mwen. Sèl sa m ap fè pi devan, sèlman grandi lot size mwen. M p ap fè anyen diferan, baz. Exactement. Ou fè, ou jwenn yon sistèm, epi tou ou, kòman yo di bagay sa, lave rense. Exactement. That's it, bro. Se sa k lavi a, man. Wow. Wow. Gade yon call, gade yon apèl. Gade yon apèl. Jackpot! Yeah. Mèsi anpil, mèt la. Wow. Plezi, plezi. Wow, wow. N ap pale pou nou kontinye e sa ke nou gen pou nou kontinye nan background nan. Yeah. E mèsi pou tan ke ou te pran pou nou pou jodi a, pou te vin pale ansanm avèk moun yo, e pou montre moun yo pou yo kapab aprann envesti nan tèt yo, e aprann envesti pou demen yo, pou yo kite yon legacy pou tèt pa yo tou. E Hubert, e m pa konnen. Mesye, eskize m, m ta renmen poze misye yon kesyon avan l ale. Mwen ta ale, Belèj. E misye di konsa ke nou p ap ka gen kòmsi sou kont nou, sou bagay. E lè n ta bezwen fè yon retrè menm, ki jan n ap kapab fè l? Èske fòk, si moun fè retrè, èske fòk aksè a li k pou ba nou, oubyen li k pou fè retrè a? Ah, non, misye ap ba ou yon lisans. Lisans sa ap ba w posibilite pou mete endikatè sa sou account ou an. So, sa vle di misye, tankou la, misye p ap ka ba ou l vrèman, misye ap jis konekte l jan nou te fè avèk Bat Bat lan, ou konprann? So, misye ap jis konekte l sou yon kont ou, epi tou ou menm ou itilize l. So, e sa misye vle di. Èske, Hubert, èske se ou k ap antre lòd sa zo? Antre konbyen lo ou vle? Antre trading. Yeah, yeah, yeah. Endikatè a la pou jis ba ou, pou jis ba ou konfimasyon, men sa pou fè, ou konprann? Ah, ok, sa vle di w ap genyen l sèlman li p ap nan men w, m konprann sa w di an, wi. Se ou menm k ap kontwole, se ou menm k ap pran trade ou, se ou menm k ap mete li p ap nan men w, li p ap nan men w fizikman. Non, se ou menm k ap mete la tou, se ou menm k ap mete kòb sou account ou, se ou menm k ap pran trade la pou kont ou. E sèlman Yeah, m konprann, m konprann. Sèlman w ap genyen l, ou p ap gen aksè a, w ap genyen l, men m p ap ka pataje l. Yeah, tankou Netflix, ou genyen Netflix, but e movie Netflix yo pa pou ou. Exact. Tankou la, yon ti kesyon silvouplè. Wi. Wi, m ap tande. Tankou pa egzanp, lisans sa, li menm ki vann 250 dola. Wi, e li ki vann 250 dola, wi. Tankou lè m achte, tankou li gon dat l ap mande pou m retounen peye l ankò, oubyen se yon lisans m ap genyen menm? Non, w ap genyen, w ap genyen menm. W ap sèlman genyen pou yon account. Li pa, nou pa mete pou pa mwa kounye a. Nou fèk kòmanse l kounye a, sa vle di tout kliyan nou vin genyen nan premye 2 mwa n ap vann li, n ap genyen pou tout tan. Men tankou, nou ka use pou tout pair yo nèt. Wi. Sa se yon bèl kesyon. Gon moun ki poze yon kesyon la. Moun nan di, èske lisans sa gen yon delè? Wi, pa gen delè ladan l pou moun ki fèk kòmanse achte. Petèt nou poko mete lisans lan, nou poko mete endikatè a pou piblik nan moman an, men nan semèn nan n ap mete l piblik. Pou premye mwa a, tout moun ki antre, kòm yon discount pou moun k ap antre yo, y ap gen endikatè a pou lifetime. Men apre sa, n ap chaje moun pou li chak mwa. Kounye a, nan moman an, endikatè a sèlman vann 250 dola, epi w ap genyen l pou tout tan. Pou premye 30 jou yo nou kòmanse avè l. Ok, ok, ok. Ok. Yeah, I mean, Kirby, n ap pran yon dènye kesyon anvan nou ale avèk Jackpot. Kirby, ki kesyon genyen mèt la? Wi, m ap salye nou tout ki sou platfòm nan la. E kesyon pa m nan, m ap swiv Jackpot sou Instagram. Kesyon pa m nan, èske kòmsi otan de fwa ke w achte lisans, se kòmsi otan de fwa ke w ap ka mete endikatè sa sou yon lòt account? Èske se sa? Non, w ap sèlman gen lisans la pou yon sèl account. Pou yon sèl account? Wi. Men ok, bon, e kòmsi, konbyen ke m ka riske pa trade? Kòmsi nan, m ap swiv kòmsi endikatè a la, kòmsi lè l bay nan sinyal. Sinyal pou vann nan, kote ki gen ti flèch wouj lan, m wè l fè pullback lan. On egzanp kòmsi, ki kantite risk kòmsi m te ka pran kote pou stop loss mwen an, kòmsi pou m pa ta soti nan trade lan twò bonè, kòmsi pou pullback la pa ta pran m twò bonè. Konbyen w riske pa trade, sa m vle di? Konbyen stop loss? Yeah, so, sa depan de stil de trade ou. Men stil mwen se day trade, so m toujou fè 30 pips, 30 pips, stop loss, pou m ka fè 50 pips avèk 100 pips. Lè m ap scalp, mwen fè, lè m ap scalp, mwen fè 15 pips oubyen 20 pips. Lè m ap swing trade, mwen fè 50 pips avèk 100 pips pou stop loss. E m gon yon risk management plan as well, pou manm mwen nan FX Capital Online, ki moutre moun, depan de konbyen kòb ou gen nan account ou, men konbyen ou sipoze riske, men konbyen attempt ou sipoze pran as well. Ok, ok, e sa m te vle konnen. Ok, e ban m poze yon kesyon, Jackpot. E si m gen yon account, epi mwen bezwen pase de account sa avèk yon lòt account. M bezwen tankou pou m gen, èske m ka pran menm lisans lan m al konekte l avèk lòt account mwen fèk genyen an? Non. Non, ou p ap ka fè sa. E si account mwen vin kraze, mwen m bezwen, ok, m bezwen fè chanjman de broker. Yeah, so si account kraze, Sa ou pou fè, sèlman kite endikatè a sou account lan epi just antre nan telefòn ou pou trade li. Èske ou ka itilize sou nenpòt broker tou? M konprann. Ou ka itilize sou nenpòt broker. But sa yon bèl kesyon ou mande a, m ka wè lè moun kòmanse, poutèt nan moman an, pa gen moun ki kòmanse itilize l, poutèt nou poko lage l piblik, se nan semèn sa n ap lage l piblik. So sa vle di sa, sa vle di sa se yon bagay eksklisif, moun PSL yo ki fèk wè l la. Wi, wi, wi. So m di moun sou entènèt. PSL e ou l ye. Yeah, yeah. So, nan semèn sa, n ap gen access li, men pou kesyon ki fèt mande a, sa se yon opsyon m ap ka gade pou m wè si sa ka fèt. Poutèt jan nou fè endikatè a, se yon lòt gwoup moun ki ede m bati endikatè a k ap bay moun aksè. So, m ap travay avèk misye pou m wè si ka gen yon fason, si account yon moun kraze, èske yo ka kontakte nou pou nou ka chanje lisans lan pou yon lòt account. So, nou ka travay sou sa pou wè kijan, men pou rezon nou fè l konsa e pou prevante moun pou ap revann endikatè a avèk lòt moun. Ok, ok. Trè byen, trè byen. Men ou ka pran trade kòmsi sou nenpòt ki time frame. Nenpòt time frame, yeah, but pou jwenn trade la pi vit, nou rekòmande H1 nan, H4, H4 la, H1 nan e li pi vit. Men nan 30 minit lan as well, it works as well. Wè, nan 30 minit lan, depi w al, pou nan jan market la travay, higher time frame nan is lagging, so e ba w entry yo later. Lower time frame yo ba w entry yo earlier. So, si w al nan 30 minit time frame nan, ou wè menm bagay la ankò with minimal drawdown. Ooh, sa bèl. So, ou te mande kesyon ki konbyen pips ou fè, si w antre la, sèlman 30 pips, li p ap menm rive al nan 30 pips stop loss la pou w ka fè pwofi. Yeah, epi tou, epi tou, epi tou, sa k pi, sa k pi nan avantaj moun nan PSL yo ki pran kou PSL la, moun yo konnen kòman market, nou baze kou an sou market structure. So, non sèlman ou konnen market structure, ou genyen endikatè sa, I mean, w ap pretann, w ap pretann, w ap pretann sa, sa ou konnen, ou pretann market lan kraze yon strikti, epi tou ou antre nan yon, m pa bezwen fini a bagay lan, moun nan PSL yo konnen sa m ap pale a. Wow. Endikatè sa ap jis yon konfimasyon an plis ke nou ap genyen. Paske ou gentan fin analize market la, ou konn kijan market la, e nou moutre w kijan market la travay deja. Nou moutre w kijan pou analize. Kounye a la, ou fin analize, mwen konsèy m t ap ba ou se, lè w fin analize e lè w bezwen antre nan market la kounye a, se lè sa ou pral gade endikatè a. Pou pa, pou endikatè a, pou pa rese bagay, like, lè w fin analize, ou fin gen analize ou, ou gen yon ide kote ke ou vle ale avèk market la, kounye a la ou ouvè endikatè a, endikatè a pral ba ou konfimasyon egzakteman kote ou vle l la. M gon dènye kesyon pou Jackpot. Dènye kesyon m nan, daprè ou ki fay endikatè sa w kreye an genyen? Ki kisa? Ki fay, ki fay daprè ou menm endikatè sa ou kreye an genyen? Daprè ou kòmsi ki pwoblèm, ki pwoblèm ou panse nou ka rankontre? Oh, rankontre, pwoblèm n ap rankontre pou nou set up li nan konpitè nou. So, e poutèt sa, lè n achte l, n ap jwenn videyo ki montre nou kijan pou nou set up li nan konpitè nou, epi n ap gen customer service support pou ede nou as well. Ok, ok. Jackpot, èske ou ka montre m Euro USD, Euro USD nan sa? Oh wi, yeah. Li travay sou tout pair. Non, ou mèt montre nou H1 nan, H1, H1. H1 nan, ok. Paske m te montre moun yo yon trade kote ke nou te pran trade lan, ban m wè. Nou te pran trade lan la, vandredi an. Oh, yeah, that was easy. Yeah, that was easy, yeah. Poutèt m te nan Euro USD tou, li trick mwen, poutèt m te panse l ta pral achte, apre sa m wè l vin vann, m chanje pozisyon. Men e vandredi a l te vin bay li, nan tout semèn nan te jwe. Ah, there you go, there you go, right here. Li te ba nou. There you go. Ah, epi l ba nou la. Yeah, so, kòman n te fè l, se ke ou wè market lan, non, market lan t ap monte, epi tou li kraze yon estrikti la ki fè nou itilize order block sa, Epi tou nou antre la. Epi tou nou te pran. Ok, Jackpot. Mèsi anpil pou tèt tan ou. M konnen ke nou pran plis tan ke nou te di nou t ap pran, men nou apresye sa anpil. Nou apresye istwa ou. Se yon istwa ki trè, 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 ki gen anpil enspirasyon ladan. M swete ke moun PSL yo pran nòt, m swete ke moun PSL yo aprann de anpil bagay ke sa w t ap pale an. Mèsi anpil, mèt la. Nou pa ka sispann di w mèsi anpil, ok? That's it, that's it, mezanmi. Sa se te Jackpot. Si w vle swiv Jackpot, ou ka ale sou Instagram. E nou mete, ki Instagram ou, Jackpot? Mete Instagram ou sou ekran la. Epi tou mete kote ke moun yo ka jwenn endikatè sa. Ou konprann? Yeah. E, ok. M ta renmen di moun yo tou, gen anpil fo jackpot deyò a. Gen anpil. Ah, si gen fo jackpot. Gen anpil fo jackpot deyò a. Make sure ke sa li ban nou an, se li menm nou kopye nou ale nan Instagram piko, paske gen anpil fo jackpot. E pa manti vre non, paske m annik swiv bon jackpot la, e pa de jackpot m annik swiv vre non. Gon moun ki di, gon moun ki di yo bouke ekri m. Yeah, so n ap goumen avèk moun sa yo men. Chak lè w ap eseye fè byen nan lemond lan men, gen anpil pwoblèm ki vin moute men. So, n ap eseye wè kijan nou ka batay avèk moun k ap fè fo paj yo poutèt l ap afekte anpil moun. So, N ap veye fo PSL yo tou. Yeah. Oh, gentan gen fo PSL, pa di m sa. So, ap gen, ap gen, ap gen, ap gen. Depi nou ap fè yon bon bagay nan market la, moun kòmanse kwè nou, e lè a, pwoblèm pral vini, man. Poutèt moun renmen pran sou sa k ap travay. So, sa se Instagram ou, pa vre? Wi, Instagram. E pou achte endikatè sa, kote pou yo al jwenn li? Pou achte endikatè a, m ap ba nou link lan semèn sa. Men pou moman nou ka ale sou fxco.co a. Pou nou ka wè sa m ofri bagay konsa. Men plan m se pou m, lè m fin fè tout bagay sa yo, m te vrèman busy nan mwa pase yo. M t ap fè tout endikatè yo bagay. Men plan m se pou m fin fè tout bagay sa yo. E pou m vrèman kolabore ansanm avèk Pwofesè Anlimi pou nou ka travay pou m wè kijan nou ka bay pèp ayisyen an plis valè epi pou nou ba nou aksè de zouti nou itilize nan market la tou pou nou ka fè kòb ansanm. Thank you, thank you, Jackpot. Ok, Jackpot, sa se fen apèl, sa se fen Zoom nan. Nou te gen Jackpot kòm yon envite espesyal. Mezanmi, bèl bagay ki sot pase. Jackpot, mèsi anpil pou tèt prezans ou. Si gen moun ki gen kesyon, yo ka ekri ou sou Instagram, pa vre? Yo ka ekri ou sou Instagram. Ekri Jackpot sou Instagram, nenpòt kesyon genyen. Men mesye, gon pakèt de Jackpot la, mesye, nou pa konn kiyès ki vrè a. Apa nou ba ou l Jackpot PMG. Jackpot PMG. Ya, sèt, men imaj, foto k sou li a, paske mwen wè foto. Gen plis followers la men. Voye link lan nan paj PSL la, n ap voye vrè paj e Jackpot la nan paj PSL la, epi nou mèt moute konsa. Epi tou, Jackpot nan gwoup PSL lan tou. Wi, m ap voye link lan pou nou kounya, pou nou ka jwenn li. Ok. Epi tou, gon moun ki di li gen 80 000 follower. Wi. Alright, mesdames et messieurs, sa se te apèl PSL lan, mezanmi. Lè nou te di nou PSL gen pou nou, sa se chay la, twòkèt la dèyè. Sa se twòkèt la, chay la dèyè. Sa se twòkèt la, chay la dèyè. Sa se PSL e ou li ye. Mèsi anpil, mèsi anpil. Nou poko fini, nou poko fini. Bagay yo fèk kòmanse. Mèsi avèk tout moun ki te swiv apèl sa. anvan nou fini, Jackpot li menm, li fini, m pa konnen si nou gen kesyon, nou pral pale de kou ki pral soti an. Gon moun la ki gen. Gon moun la ki gen twòp bagay. Nou pral pale de kou an, nou pral fè apeprè de 10 minit. Mesye Carl pral pale de kou an ki pral soti trè byento. I mean, li gentan soti. Li pral ban nou plis enfòmasyon. Nan moman la, si ou gen nenpòt kesyon, kenbe l, jis ekri l. Yep, ou mèt bay wi. E sa m t ap di, ou konnen se 4 pwofesè ki genyen nan PSL. Men gon pwofesè ki pa vrèman aktif. Se Hans, se pa sa? Yeah, Hans nan apèl lan la, m kwè. Mwen menm, mwen renmen swiv. Pou ki pou. Ah, ok. Mwen pa pale fasil non. M ap swiv, m ap travay nan background nan, m ap reponn kesyon. Pou ki pou. Ah, ok, ok. Bon. Gade, lòt semèn, lòt semèn, nou gen pou nou fè yon entèvyou avèk Hans. Ou poko konn sa Hans ap pote. M bezwen konn istwa Hans tou, wi. Jan m di w lan, jan m di w lan, sa se twòkèt la, chay la dèyè. Nou gon lòt bagay n ap pote pou ou, e Hans ki pote l pou nou tou. M ap pase bagay, m ap pase host lan avèk Carl. Nou pral kanpe tout bagay pou m ap kanpe recording nan. Si w gen kesyon, ou mèt ekri yo sou chat lan, epi tou, nou pral kontinye. Mèsi anpil avèk Jackpot, mèsi anpil avèk tout moun PSL yo. A byento.